Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa w Naïka. Si w fèk vin sou chanèl la, mwen di w byenvini w lakay ou. Si w poko abòne, pa bliye abòne, pataje. Mèsi, e m ap di mèsi a chak moun ki toujou kontinye pataje chanèl la, ki voye zanmi, fanmi vin abòne ak chanèl la. Mwen di nou yon gran mèsi e mèsi a tout zanmi, fanmi ki toujou gade videyo m yo, ki toujou pataje. Deja mèsi. Yon remèsiman espesyal avèk Lili's Cuisine ki toujou voye anpil moun vin abòne ak chanèl la. Mwen di w yon gran mèsi ma chérie. Bizou. Mwen renmen w anpil. Ok guys, n ap kòmanse videyo a. N ap wè mwen genyen sik, mwen genyen siwo myèl, mwen genyen sa ki se yon lwil kokoye. N ap pral mande kisa m pral fè, n ap imajine di kisa mwen pral fè la. N ap wè mwen gen yon resipyan epi ki gen yon kiyè sou li. Ok, imajine nou kisa m pral fè. Anpil moun ap panse, konsa tou gen moun k ap deja wè kisa mwen pral fè. Li vrèman bon, ok? Li bon ni pou fi, ni pou gason. Paske pa sèlman gason ki fè travay di, fi fè travay ki di tou. Ok? Se yon, kòman m te kapab di sa? Se kòm si yon resèt li ye tou. Men se pou men w, ou menm ki gen men w ki di, kèlkeswa w te fi w te gason, paske gen fi ki travay nan netwayaj, kòm si y ap manyen mòp souvan, bale, tou sa, epi netwaye, lè konsa men fi an ka vin di tou, se pa sèlman gason k ap travay nan konstriksyon ki genyen pla men ki di. Ok guys, mwen pral montre nou kòman mwen pral prepare li, kòman pou itilize l. W ap jis pase l nan men w 2 fwa pa jou. Ok, epi kontinye pase l jiskaske w jwenn rezilta. Pa sèlman pase l yon sèl fwa, apre pou di li pa bon, sa m pote a pa bon. Li vrèman bon, men fòk ou kontinye pase l. Ok, nou pral kòmanse. N ap wè mwen deja mete sik mwen, kounye a m pral vide lwil kokoye a. Kounye a, n ap wè mwen ajoute lwil kokoye m, paske n ap wè l, men ni, m poko brase l. Kounye a, m pral bat li byen bat ansanm avèk sik lan. Apre sa, m ap ajoute siwo myèl la. Ok, guys. Ann al bat li. Kounye a, n ap brase l, guys. Kounye a, mwen fin byen melanje l, guys. Nou te wè kamera a t ap bay pwoblèm. Koz m kenbe l nan men, m pa t ka byen brase l. Mwen te met kamera a la pou m ka brase l. Ok, kounye a mwen fin brase li. Guys, kounye a mwen pral ajoute siwo myèl la. Ok, mes amours, kounye a mwen ajoute siwo myèl la, mwen pral brase l byen brase epi pou l fini. Lè m fin byen brase l, kounye a ou ka pase l nan men w chak 2 jou, ok? Epi 2 fwa pa jou. Ok guys, kounye a nou ka wè mwen fini nèt nèt, kounye a ou kapab sèvi avèk jan ke m sot eksplike nou an. Kounye a guys, w ap pase l nan men an, tout kote ki di. Ou ka pase l nan tout kò tou si w vle. Ok mes amours. E konsa w ap ajoute l chak 2 fwa pa jou. Chak 2 jou, men se 2 fwa nan jounen an. Ok. Ajoute l tout sou do men w tou. Tout kote w wè ki di nan kò w, ou ka pase l. Ok guys. Se konsa li vrèman bon. L ap fè men an vin vrèman swa. Ou ka menm pase l nan vizaj ou tou, paske l ap.